M santi m kontan. M santi m kontan cheri. Pou valè valè w ban mwen cheri. Premye papa pitit m te genyen an, li pa t konn ban m valè sa yo non. Ou mennen m nan pak, ou ban m anpil afeksyon. Oh, elas. Oh. Oh. Wi cheri. Cheri, misye gen dwa pa t konn ki kalite bote l te gen nan men l. Mwen m konn kiyès m gen nan men m. E ou konnen kè m di w deja. E se ou m renmen. Si m pa ba w tout afeksyon sa yo, tout tandrès sa yo, se menm jan w ap pale m jan misye pa t ap maltrete w, li pa t vle pran swen w, epi li pa t ba w valè antanke fanm. E konsa w pral di yon lòt nèg sa sou mwen tou. Pou jan w ap jere m la, gade jan w ap ban m love, w ap ban m afeksyon kounye a pou m ta di yon move bagay de ou menm. Ah, m pa, bon wè mwen menm m pa kwè gen moun ka di anyen de ou. So, ou jere m, ou byen jere m. Ou la pou mwen, ou ban m afeksyon. Bon bagay, bon bagay. Oh cheri, m santi m ap viv. E tout vye mal bourik la m te avèk li, li pa janm konn fè bagay sa yo pou mwen non. M ap viv, lè m di sa m ap viv. Cheri, ou pa di m kòman w te santi w nan. Ah, w ap di m kòman m te santi m? Ou ka wè sa, m te santi m trè byen paske se yon bagay m pa t konn jwenn. Lè m te avèk ou, li pa janm konn fè bagay sa pou mwen non. Chak dimanch cheri, ok. Oh, m fatige. Ou gen kle a cheri ou pa? M santi m kontan. M fatige. Ok la, kòm yo konnen se mwen se mwen non cheri. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Pye pa santi cheri. Non, pa gen pwoblèm. Menm si te santi, l pa t. E vre? Ban m ti vant la. Ey! Ti pye w bèl wi. Ah, mèsi cheri. Ou konnen yo menm ki pou fè bagay sa yo. Cheri, ban m wè kòm kaka. Ok. Cheri, koute m. Talè lè m ap monte anlè avè w la, w ap di m kòman w te santi w lè nou te nan pak la. Men cheri, m dwe w tout sa yo. M la pou ou pou m fè w feel better. M gen pou m mennen w vizite kote ou pa t janm vizite nan vi w. Ou tankou yon ti anj pou mwen cheri, pou m ap mennen w chak lè m bò kote w. M gen pou m mennen w nan kriz, pou n al manje ansanm, pou n al enjoy nou, pou n al Labadi, oubyen al vizite lòt ti kote. Oh cheri, lè m di w sa, m santi m ap viv. Tout sa w ap di yo la, tout sa w sot di yo la, m santi m, bon kote w te ye? Kote w te ye? Lè m di w sa, elas, chak lè m ansanm avèk ou, m santi m yon lòt jan. Lè m te ansanm avèk pitit mwen an, li pa t konn trete m konsa menm, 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 menm. E kounye a m genlè konsa Tele renmen wi, m genlè pa konsa Tele renmen an. Cheri, chak lè m ap vin la, ou toujou ap pale m de papa pitit ou a. E depi lè m ap antre nan vi w la. M toujou vin la, m pa janm wè pitit ou a. Sa k pase menm? Pitit lan li nan men papa li. So, li al fè yon de twa jou. M panse ke talè li pral mennen l vini. Paske li te rele mwen jodi a, li di m l ap pote l vini. M ap tann li. M pa konnen. Li la, w ap wè l. Ou gen pou w wè li. M ta byen renmen wè l. Ou ta renmen wè l? Ok. L ap vini. Lè l vini la, m ap fè w fè polis la mete l. L ap kontan sa. Wi. Ou pral gen yon pitit fi? Pitit mwen ye tou. Pitit ou ye? Gade m. Madanm mwen, madanm mwen gen timoun. Cheri, fè yon ti souri ban mwen. Waw! Cheri, ou konnen w bèl? Mèsi. Ou bèl, e bèl. Ou konnen pou tèt ou, depi lè w fin antre nan vi m nan, m voye tout fi jete. Si nèg a te mwen, yo tout mèt te mouri. Oh, kòman sa? Ya cheri. Enben konsa w a di pou mwen tou cheri. Non cheri, m pap janm di sa. Pòt la pre la frape. Bon, nan pòt la. Al gade vwa cheri, m fatige. Ok. Oh. Bonswa, m ka ede nou silvouplè? Kijan fè ou vin ouvè pòt la? M se papa pitit Jenny. E ou menm, kiyès ou ye? Antoulèka, m pa konn kòman ou fè pale avè m konsa, ou wè m ouvè yon pòt pou ou epi se konsa ou reponn. Kòm ou di se papa pitit Jenny ou ye, m pa gen pwoblèm, ou mèt antre, m va rele Jenny nan chanm nan pou ou. Antoulèka, men chèz, nou mèt chita e m pral rele Jenny pou ou. Cheri, si w panse fanm nan pral vin la pou vin fè makak mwen, m ap manje l wi. Si w panse pral vin pran pòz sou mwen, ou konnen m deja. M pa kwè li pral sòti pou l vin fè rèd la. E jan m wè nèg sa k sot vin ouvè pòt la, siman e mari l ye. M ta swete sa. Kote moun ou di a cheri? La se la. Oh. E mesye sa m t ap di w la, yo di li pa pitit mwen an wi. M te di w sa deja, m te di w pa di l ap pot pitit timoun yo ban mwen. Talè Jenny, ki ti bway sa? Paske m pa ka pot pitit mwen ba ou epi lè m panse w k ap vin ouvè pòt la, se jenòm sa m wè k vini k vin ouvè pòt la. Kiyès li ye? M pa konprann non. Kòman w fè di m konsa ki ti bòy sa? Ki ti bòy sa, whatever kòman w di l lan. So sa vle di ke ou pa wè se nèg mwen ye? Ok, mete ou menm kanpe, mete misye kanpe. Ki moun w t ap di ti bòy? Hein? E pitit mwen w vin pote pou mwen, ou pa gen anyen pou wè avèk afè lakay mwen. Ou pot pitit mwen pou mwen, jis ban m pitit mwen epi tou vire do a. Bon, fè ta wè poukisa mete w chita la? Talè, mennaj ou. Kòm se sa m tande w di la. Poukisa tout diskisyon sa la tou cheri? Ou pote yon timoun bay moun nan. M ba li l epi pou n ale? On wo m ye la? Ey madanm, se ansanm avèk ti bòy sa w vini, jis rete poze w. Si w bezwen ale, m kapab montre w kote pòt la ye tande. Ey, poze w fanm, montre m pòt. Bon e nèg mwen k ap peye kay lan pou w epi w ap vin pran pòz tchitchi w la. Lè w ka peye kay cheri w a fè stil, kounye a w pa ka fè stil sou mwen ok. Kisa? Mari w k ap peye kay la? Depi lè m rankontre avèk mennaj mwen, mwen k fè tout bagay pou li wi. Poze w, poze w cheri. Ban m di w, kòm se pou vye vagabon sa, nèg andeyò sa, nèg sa yo lè yo desann nan vil la, nou fè yo peye kòb yo pa t sipoze peye. Epi, m pa konprann, èske e jan de nèg sa yo pran pou kòm bòpè pitit mwen an? Ey, ti banben, ti vagabon, konprann jan w ap pale avè m tande. Madanm mwen, m pa konn kote madanm mwen ta prale pou l te jwenn yon vakabon tankou w, pou l te pran nan lari a pou jiskaske l fè pitit avè w. E gade yon bèl ti pitit li fè avè w. Wè, m p ap ba w manti. Ou vin la, lakay mwen, ou vin manke m dega, se dènye fwa tou. M pa t janm panse se yon nèg konsa, gade kanpe nèg la, gade stil nèg, m pa t janm panse se yon nèg konsa. Kisa nèg la genyen? Ou wi, nou pa twò pale anpil, m pa jis rele polis pou nou. M pa konn sa nou gen la vin anmède. Ou vin lakay mwen pou w vin fè jan de bagay sa yo. Cheri gade m byen pou w wè. Wè, wè m ka nan diskisyon ant fanm pou gason. Kòm wè w t ap fè jalouzi pou li, ou genlè renmen l toujou. Wè, si w renmen l, di m sa paske m pa gen tan a pèdi. Ou tande? E pa jalouzi tande m cheri, se pitit. Fò m pale pou m pwoteje pitit fi m nan. Mande polis, m al fè polis wi ou menm, ki pòt sa ou menm? Sorry cheri pou tout bagay sa yo, ou konnen e pa fòt mwen, m pat menm konnen si m tap vin fè tout bagay sa yo la menm nan, ou fache? Humm cheri, ou wè bagay la ou ranmase ti vakabon nan lari a, ou wè sa k rive la? Non sèlman nan kay map veye a, m ta swete sa k rive a pa ta rive ankò. Bon pa gen pwoblèm cheri, an nou rantre. Bon baby, let's go cheri. Ah ok babe. An Ah ah.